10 mizik ki domine mwa avril 2026 lan. E n ap raple w ke se chak mwa e tou lè premye jedi di mwa nou pote mizik sa yo pou. E top 10 sa e pati m pi renmen an paske se anviwon 30 jou. Pi piti jou a se 28 ki se mwa fevriye an, pafwa l 29, sa rive chak 4 an. Men an 30 jou ou ka wè ki evolisyon atis ou an, ou kapab wè ki nivo mizik ke w renmen an li fèt. Ok? Donk, ou jere? M gentan voye l pou ou. Ok, bon bagay. An nou di, mwa sa a, e gen gwo pale anpil. Talè a m te di, gon dyare nan lari a. Fanatik ap chèche konnen sa k tonbe ak sa k pa tonbe. Antouka, kanè a la. Top 10! Gen mizik ki te la ki pa la? Wi. Gen mizik pa t la ki antre. Wi. Oh. E gen mizik ki te la k ap batay ak lòt. Wi. E gen mizik ki manke tonbe. E konpetisyon nan moman la antre medam yo. Paske se yo k ap lead nan moman. Gason yo la tou. Wi. E medam yo li ye. Se medam yo li ye. Antouka, pou le mwa d'avril 2026, men 10 mizik melomàn yo, fanatik yo, djokannèl yo tande plis sou platfòm YouTube Music. N ap kòmanse an dizyèm pozisyon. Mizik sa a klase an dizyèm pozisyon avèk 800 000 play. Li tonbe. Pase l t an uityèm. De so. Bow bow. Li tonbe an dizyèm. Li pèdi de plas. Sa vle di, jwi mizik la kòmanse fini. Mizik la kòmanse pa gen bann. A ka detire. Rapote mwen l. Se mwen, moun pa konn renmen konsa, de Loutchina, klase an dizyèm pozisyon. An uityèm pozisyon, an dizyèm pozisyon, avèk 800 000 play. Mwa pase. Mwa pase, li te an uityèm pozisyon avèk, li te fenk antre nan chart nan avèk 1 milyon de vues. So li te fè 1 milyon mwa, 1 milyon, 1 milyon play. Mwa de mas? Mwa de mas. Mwa d'avril la, li fè 800 000. 800 000. L ap desann. Li pèdi 200 000. Ok, ok, ok. An nevyèm pozisyon pou le mwa d'avril 2026. Ah. Avèk 800 000 play. Lanmou pa pou mwen, Kenny Haiti. Nevyèm pozisyon. A soulinye. A soulinye. Mwa pase. Mwa pase. Li te an dizyèm pozisyon. Avèk? Avèk 1 milyon. Anfèt, avèk 900 000 play. W ap wè, mwa pase, malgre li te fè plis views, li te an dizyèm. Li te an dizyèm, men mwa sa avèk 800, li monte. Mwa pase li te fè 900 000, mwa sa li fè 800 000. Li fè 800 000. Li pèdi 100 000. 800 000 e plis. Wi, wi, wi. Wi, e plis. Ok. An uityèm pozisyon, mwa pase mizik sa pa t la. So l tou antre mwa sa a. New entry. New entry. E mizik sa se Anou 2, Wadson J featuring Kanis, avèk 1 milyon. 1 milyon. Bon bagay. Mwa pase l pa t la, pandan 30 jou pou mwa 30 jou al konsome pou mwa mas la, l fè 1 milyon. 1 milyon. Bon bagay. Wadson J ki sot fè la une Wi. Apre arestasyon l Bahamas. Wi, wi, wi. Pou anpil lajan nan pòch li. Li gen kòb. Wi. Wadson J, good, good job, new entry. En septième position pour le mois d'avril 2026, top 10 du mois, avec 1 million de play, Ti Manmi L1. Raple, li te klase an senkyèm pozisyon. Oh, li tonbe. Sa vle di li pèdi de plas. De plas, aha. An senkyèm pozisyon, li te fè 1 200 000 play. N ap raple mizik sa se desann l ap desann, paske pou le mwa de fevriye, li te an twazyèm. Ok. De twazyèm. Mwa fevriye, li te twazyèm. Wi. Mwa mas lan senkyèm, kounye a lan setyèm. Se te 2 plas l ap pèdi. E pa 2 l pèdi. Non, bon, la, li bon. Li bon. Ti manmi. Ou pa ka pou kont ou, non? Ti manmi. E an a 2, ou fout gou, ti manmi. Ah, gen ti manmi yo pa tande mizik la ankò. Bon. Yo fin rasazye. An sizyèm pozisyon, mizik sa pa t la mwa pase, li fèk moute tou. New entry. E l tou moute an sizyèm. Ayayay, ay di gen koze. E avèk 1 100 000 play. Mizik w la. Black American, OG Fresh. Mizik w la. M poko tande, e pa sa. E tenis. Oh, tenis, e tenis la w renmen. Mwa pase se te tenis misye te gen ki te moute. Mwa sa, li gen Black American. Black American. OG Fresh, se yon ti jèn k ap moute la. Li kòmanse atire atansyon nou paske volim ekout li fè ke li klase. 1 100 000 play. 1 100 000 play, yon mizik tou nèf. Tou nèf. Pou le mwa d'avril. Pou le mwa d'avril. Ok. Mwa pase, misye gen tenis, tenis sa vann chè. E li menm nan? Menm li menm, OG Fresh. OG a menm, ok. Wi, wi, wi. Ay di la, l ap fè top 10. Non, misye. Gen vye wo nan biznis la k pa fè top. Pa lage l konsa, ann ale. Now, n ap antre nan top 5. Top 5, wi. Top 5 pou le mwa d'avril 2026. An senkyèm pozisyon, ayayay, avèk 1 100 000 play. Se ou l ye, Anthony Drew featuring Vanessa Désiré. A raple, lane, anfèt, le mwa dènye, mizik sa te an sizyèm pozisyon. Sa vle di l gen yon plas. Li pran plas, li pran moute. Li te fè 1 milyon sèlman. Mwa avril sa, li fè 1 100 000. Sa vle di l fè 100 000. Ogmante. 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 An senkyèm pozisyon. Ogmantasyon. Bravo, bravo, bravo Anthony and Vanessa. Ogmantasyon. An katriyèm pozisyon, avèk 1 200 000 play, Ou Bonm Lanmou, Teddy Hashtag featuring Rutshelle Guillaume. Mizik sa, mwa pase, li te an dezyèm pozisyon. Dezyèm pozisyon. Sa vle di l pèdi 2 plas. 4, li pèdi 2 plas. Wi. 2 plas. Mwa pase, konbyen l te fè? Mwa pase, l te fè 1 700 000 play. So, l fè 1 200 000. Sa vle di ke mwens 500. Li pèdi 500. An twazyèm pozisyon pou le mwa d'avril 2026, e monte ap monte, 1 400 000 play. Mwen Ake w. Ange Carla featuring OG Fresh. OG Fresh ki sitiye la 2 fwa nan top 10 nan. Wi. E gwo koze k ap fèt la. Wi. OG a, genlè OG a, fò m pote yon ti atansyon sou li. Ange Carla se te youn nan atis ki te nomine nan Kema ane pase, wi. M byen kontan li gen yon mizik ki moute nan top 10 nan. Ki moute, yeah, yeah, yeah. Ki moute nan top 10 nan. E se e avèk 1 400 000 play. Not bad. Not bad. Not bad. It's a new entry. Dezyèm plas. Hey! Hey! Avèk 1 500 000 play. Ooh. Mwa pase l te twazyèm. Mwa sa l dezyèm. Li monte. Li monte avèk 1 500 000. Se Foli Renmen de Bedjine Kadil. Wi, Bedjine Kadilak. De Bedjine, Bedjine. Renmen, pa gen foli renmen. Mwa pase konbyen l te fè? Mwa pase, li te an twazyèm pozisyon avèk 1 600 000 play. Se te new entry tou. Ok, so li fè 100 000 mwens. Yeah. Li fè 1 500 000. Mwa sa. Kenbe klè. El numero uno. Ni mizik nimewo 1. Number one. Nimewo yonn. Wi. An tèt de klasman. Avèk, gade diferans lan souple. 3 400 000 play. Bèl chif, wi. Je reprends. 3 400 000 play pou on espas d'on mwa sèlman. N ap raple, sa fè, ayayay, mwa pase l te nimewo 1. E se te yon new entry. Li te antre epi l tou etabli l baw nan tèt klasman an avèk 3 600 000. Malgre l pèdi 200 000 play, li still kenbe tèt klasman an. Li fè 3 milyon konbyen? 600 000. Kounye a l fè 3 milyon. 400 000. Sa vle di ke nan 2 mwa, li fè 7 milyon? Evidaman. 3, 4, non. 6 plis 4. Wi, 7. 7 milyon. Ki mizik li ye menm? Se ki mizik li ye? Chif la bèl. Can't Get Over You de Rutshelle Guillaume, RG Ben, sur le nouvel album. Jan Rutshelle renmen di l la, Sa vle di sa se jan Nana renmen di l la, mizik anglè a. Sa se hit, sa se hit album nan? Hit album nan. Can't Get Over You. 7 milyon nan 2 mwa. Wè. Bèl chif wi. Album nan frèchman sòti. Sa vle di se li menm ki ka enpoze Bedjine vin number one wi. Wi. E l double chif Bedjine nan. Double, double, double. Bedjine fè 1 milyon 500 mil. 1 milyon 500 mil. Li fè 3 milyon 400 mil. 300, yeah. 3.4. E mwa pase, Bedjine te fè 1.6, li te fè 3.6. Sa di 2 milyon de diferans. Men rezilta top 10 nan. An nou rapidman go over it. Yes. An dizyèm pozisyon, avèk 800 000 play, se Moun pa konn renmen konsa, Loutchina. Nevyèm pozisyon, avèk 800 000 play, Lanmou pa pou mwen, Kenny Haiti. An uityèm pozisyon, A nou de, Wadson G featuring Kanis avèk 1 milyon de play. Setyèm pozisyon, 1 milyon de play, Ti Manmi L1. An sizyèm pozisyon, Black American, OG Fresh avèk 1 milyon 100 mil play. Senkyèm pozisyon, 1 milyon 100 mil play, Se ou li ye, Anthony Drew and featuring Vanessa Désiré. An katriyèm pozisyon, Ou Banm Lanmou, Teddy Hashtag featuring Rutshelle Guillaume avèk 1 milyon 200 mil play. Twazyèm pozisyon, le top 3 de Konpa Events Top 10 pour le mois d'avril 2026 avec 1 400 000 play, Mwen Akew, Ange Carla featuring OG Fresh. An dezyèm pozisyon, Foli Renmen de Bedjine avèk 1 milyon 500 mil play. El número uno, number one, le tout premier, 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 premier dans le classement avec 3 400 000 play, Can't Get Over You, Rutshelle Guillaume, RG Ben.